Bon, m pale de mizik sa. E sa se ou tou? E, wi, m nan mizik, m nan tèks la. Non, m kwè non. Gade, gade, ou pral dwat nan lari a, dwat. Al dwat. Dwat, m pral dwat, m pral dwat. E, bay bagay la. M ka di w avan m pale de mizik sa, m ap voye yon gwo kout chapo pou Bedjine. Anpil moun ki wè Bedjine k ap chante, fò nou ta fè eksperyans a Bedjine anndan studio pou nou ta wè talan. Talan jèn sa genyen. Bedjine son moun, avantaj Bedjine genyen, mwen m se moun kòmsi ki t ap viv e menm kote a Bedjine, lè m di menm kote pa nan menm kay men face to face. So, Bedjine, fò m te nan studio avè l pou m te wè ki nivo talan Bedjine genyen. Bedjine son atis konplè, son package Bedjine ye. Bedjine se moun li ekri, li gen melodi epi l delivre ankò. Pa gen tout moun, e pa tout moun ki gen chans sa yo. Bedjine son package. So, nou, ou son, Lewa, ou sonje mizik sa se yon lòt, nou p ap bay tit lan non paske nou ka fè yon lòt mizik a tit lan, si n lage l la talè w tande nèg al ekri sou li epi yo pran l. M bezwen l, m bezwen l. Nou gen lòt bagay pou n fè n pa ka bay li. Ban m tit la, m ap pran l pou baz. Hein? Mizik lan te rele GS. Ok, Bedjine vini, Bedjine chanje tit mizik la. Lè m envite l sou mizik lan tou fò m ba nou istwa. Lè m te envite l, li di bon, li p ap gen pwoblèm pou l chante sou albòm nan, men li plis alèz avè m, li di Steve li ta renmen chante a Steve. But Steve tankou se atis li renmen, li renmen vwa Steve, li renmen lè Steve ap chante. Li di tou lè 2 chantè m yo, san pwoblèm. Afè moun kòmsi k ap pale pawòl nan lari a k ap di X pa t vle, Y pa t vle, pa gen bagay konsa. Non, m pa panse w menm oblije pale de sa, paske li Non, fò eksplike mizik lan poukisa. Non, non, li fèt, li fèt, dayè ou li ye. Ok, ann ale kounye a. Ban m mizik lan kounye a. Enben ban m ba nou sa. Pa rele sou mwen m fè kè. Ou abitye avè m nan djaz la, ou konnen m fè kè, pa rele sou mwen. Ok. Ann ale. Monchè, mizik lan se yon lòt sijè l te ye. Bedjine vini li chanje sijè a. Li di, pa bliye, m pral pale, nou pral pale de vi w. De vi pa w? Wi, de vi pa m. Tout moun konnen kisa, kisa ki pase nan afè kòmsi bagay familyal mwen. Ok? M di, kèt! M panse nou te fè, nou fè viktim deja. E Steve chante, m pa vle al nan wout sa non. Li di, ou mèt kwè m Shabba, n ap fè yon pi gwo gòl. Mwen, lè m ap travay avèk yon moun kòmsi an kolaborasyon, m pa just act tankou diktatè. M toujou bay moun nan chans pou l kòmsi fè sa l vle fè a, pase ide l. Epi l vin, men beat lan te fèt deja, mizik lan fèt deja. Epi l vin avèk kèk melodi, bon m p ap di kèk melodi, anpil melodi nan mizik lan se Bedjine ki chanje yo. Ok, so vin a pawòl, bagay sa vin di ok. M kòmanse renmen l, m di m pa gen pwoblèm a, m pa renmen, m pa gen pwoblèm a pawòl yo. Bon lè Bedjine vin chante menm, lè l chante pati pa l la, m di woy, pwoblèm. Pase vwa tèlman byen chita, so, yo, m pa vle moun, wè Bedjine, m pa vle moun pale, m pa vle moun pale. Non, Kadilak e frè m, pa gen bagay konsa menm. M gen relasyon pa m avèk Bedjine, m gen relasyon pa m avèk Kadilak, epi avèk respè, ou wè sa m ap di w la? So, ban m di w pawòl, m pa vle moun pale nenpòt jan de Bedjine. Wè, wè, son, kòm, nou toujou di, nou toujou vle montre kòmsi kraze moun ki fèk ap vini pou nou toujou ap voye moun ki la deja. Non, pa gen jenerasyon spontane. Ou menm ki te la jodi an, demen fòk gon moun ki pran plas ou, ki pral ranplase w. So, gen atis ki gen dwa gen eksperyans ke Bedjine, ki te la avan l, ki gen palmarès ke Bedjine. Men wè nan vokal, nan package mizisyen, Bedjine rèd. M mande tout moun anndan bat yon gwo bravo pou Bedjine pou mwen k ap travay la. E mizik lan sòti vre, tout moun renmen mizik lan. Mizik lan rive, m ba w li wi, vi familyal mwen. Separasyon tout moun ki ba kiyès ki pa konnen BS fè respè wi mesye. Non, mwen menm, pèsonèlman, mwen viktim de separasyon sa. Alò, jan jan mesi. Alright, mesye. Ben sa se te Shabba vrèman ki tap pale de Bedjine, mwen vrèman vrèman felisite Shabba pa rapò avèk fas pozisyon l pran an favè Bedjine paske vrèman youn nan bagay ke m apresye kay Shabba si w ap swiv menm mesye l yo kwake vrèman avan te gen kritik pa rapò avèk fason album ki te sòti avan di Steeve manke men Shabba te toujou rete koyeran envè Steeve toujou konnen se yon bon chantè, li goumen, l goumen jiskaske vrèman yal yo tounen nan studio, yal travay ou men yon Steeve vrèman kap delivre. Yo te kritike di anpil, anpil, li kanpe dèyè di rèd rèd, li pa lage mesye yo pou kò yo, li gen eksperyans, li konn kòman sa ye nan biznis lan, li just pran mesye yo retounen nan studio epi jounen jodi a mon album tèt chaje. Shabba felisitasyon pou fason ke ou toujou sipòte moun ke ou renmen, sipòte moun, m panse vrèman ke sa ekstrèmeman enpòtan e pou tout nèg ki gen djaz yo tou. Menm lan kad relasyon tou, just ou pa kite moun pale de relasyon nenpòt kòman, paske vrèman se ou k pou bay moun ou an valè, moun ki nan moun lan, se ou menm ki pou bal valè. E si Shabba montre w sa, li ba mesye yo anpil valè, li pa sèlman pran e just chwazi se li menm sèlman ki pou ale nan nenpòt entèvyou ki genyen an, whatever sa ki genyen an, toujou akonpanye de mesye yo pou l kapab pale de mesye yo trè byen san, m pa konnen si yo konn gen ti pwoblèm antre yo, kanmenm kapab toujou gen ti pwoblèm antre yo anndan studio, men pa kont Shabba toujou ap defann anpil moun ke ki nan antouraj li, moun ke l byen, felisitasyon Shabba pou sa. Pa bliye mezanmi non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radio Télé Lory G. Tanpri pa bliye pataje kite yon kòmantè pou di nou kòman w konprann Shabba vrèman ki souvan sipòte moun ke ki nan antouraj li pou yon rezon ou pou yon lòt. Pa bliye kite yon like, pataje pou nou epi subscribe epi follow tou. Mèsi tout moun, n ap kwaze. Non pa m se Gardy Lory. N ap kwaze pou yon lòt emisyon. Babay.